Zam pèdi, sòlda mèsenè disparèt, yon konpayi kontraktè ameriken echwe ann Ayiti nan goumen kont gang yo. Se konsa ke jounal New York Times pibliye yon atik kote ke li bay yon rapò tèt chaje ki revele ke te genyen yon gwoup ameriken ki t al an misyon prive ann Ayiti pou konbat gang yo ki yo menm trè pwisan nan peyi a. Men misyon sa te fini trè mal. Jounal la pale de 2 mesye ki te gen rapò ak operasyon sa, ki gen ladann yon veteran Marines ameriken ki disparèt e ke yo panse nan moman an ki mouri. Sa ki soulve gwo kesyon sou danje ke kontraktè ame sa yo, sa yo rele mèsenè prive sa yo k ap opere nan peyi a, danje ke y ap fè fas lè y al goumen kont bandi nan peyi a. Misyon ki te dirije pa konpayi defans ameriken sa ki rele Studebaker Defense te sipoze ede lapolis nasyonal ayisyen reprann kontwol zòn ke gwoup gang yo kontwole. Men daprè jounal The New York Times la, operasyon an te echwe byen vit. 7 mwa de sa, yon veteran Marines ayisyen-ameriken ki rele Mio Patrice Jacquet ansanm ak yon kouzen li, yon ofisye lapolis lokal ameriken ki rele Steve Duroseau ki te kidnape, epi depi lè sa, yo pa janm tande pale de mesye yo, yo pa janm wè mesye yo. Pwoblèm nan te kòmanse apre ke kontra di mwens konpayi defans lan, Studebaker, te koupe. Yo te koupe kontra konpayi a bripsoukou nan peyi a. Pèsonn pa konprann poukisa. Konpayi a te di ke l te ofisyèlman remèt yon pakèt zam, yon pakèt fizi AR-15, e se fizi ki, se menm modèl fizi sa ke lapolis ap itilize nan moman an, avan ke konpayi an te kite peyi a. Sepandan, jounal The New York Times lan rapòte ke zam sa yo te fèmen nan yon konntenè nan yon vila kote ke ekip mèsenè yo te rete. Veteran Marine ayisyen-ameriken an Mio Patrice Jacquet, ki t ap travay kòm asistan lojistik, te pote zam sa yo lakay li apre ke kontra lokasyon konntenè a te fini. Yon ti tan apre, nèg ame ak gwo zam fann fwa, abiye ak inifòm lapolis, te vòlè zam sa yo. E valè zam sa yo ki estime a 72 mil dola ameriken sou mache nwa zam yo nan peyi a. Nan menm jou ke zam yo te disparèt la, Mesye Duroseau te disparèt. Kèk jou apre, kouzen Mio Patrice Jacquet, ki jisteman rele Steve Duroseau, e nèg a zam te kidnape l. Yo te kidnape l nan yon machin ke Depatman Deta ameriken an te bay lapolis ayisyen an kòm don. Fanmi 2 mesye ki disparèt yo akize konpayi defans Studebaker a de move jesyon misyon sa a. Pitit gason veteran Marines ayisyen-ameriken an, Mio Patrice Jacquet, di ke konpayi an te fè gwo neglijans nan operasyon ke yo t ap mennen ann Ayiti. Men, bò kote pa li, konpayi defans lan, konpayi mèsenè sa ki rele Studebaker, te defann tèt li e l te di ke l te fè travay li kòmsadwa. Konpayi defans lan deklare ke li kanpe dèyè pwofesyonalism, responsabilite ak konduit legal pèsonèl li yo. Konpayi a te di tou ke li pa t gen okenn kontak ak mesye sa yo ke yo te kidnape apre ke konpayi a li menm te kite peyi Dayiti. Pandan ke ofisyèl lapolis ayisyen yo di ke yo kwè ke gen polisye ki kowonpi nan lapolis lan ki t ap travay ansanm avèk bandi yo pou yo fè anlèvman sa a, pou yo fè kidnaping sa a, eben ka a li menm nan moman an ka a kanpe. FBI te di ke li menm li ta kapab enplike nan dosye sa a, sèlman si yo ta kapab etabli yon lyen kriminèl ant ka sa a avèk peyi Lèzetazini. Trajedi sa a, ke New York Times detaye e rapòte an detay, an nou di nan jounal ki soti an, li mete aksan sou risk ki konplike e avèk danje ki genyen nan travay ke konpayi militè prive sa yo y ap fè nan peyi Dayiti, kote ke krim ak koripsyon gaye toupatou nan peyi a.